E pa anmède m tande ti gason. Pa anmède m tande. Pa fè m bagay konsa tande. Pou li, li pa vle benyen. M di w se nan, e nan rivyè m konn benyen, nan rivyè, dan la rivyè m konn benyen mwen menm. Ap vin fè m antre yon kote byen nèf konsa pou m al sal kay moun yo. Hein, pou m al sal kay moun yo. E pa wè Miko isi. E vre wi. Mwen menm se nan rivyè m konn benyen, afè bagay. E sa k fè m di w m p ap rete, vin chèche valiz mwen, mwen mennen m andeyò tande. Si nou pa vle mennen m, m ap pran wout la a pye m ale. M tande l ap di m konsa o wi, andeyò lwen, andeyò lwen. Se paske w manke disiplin wi k fè w ap pale mal avè m konsa a. O depi jou m vini an m poko benyen. Kisa k gen, kisa k sa sa regade w? Kisa sa regade w? Kouman kouman m poko, kijan w fè pa ou wè nan pa benyen mwen? Men bagay la. Timoun lavil gon jan yo frekan yo pa respekte granmoun. Timoun andeyò pa fouti fè w sa ditou. Exact les garçons! Kote telefòn mwen? M rele Dapon. Pou m pale avèk Dapon. Pou m fè. Pa wè byen non. M vye linèt mwen. Moun nan frekan, l pèmèt li derespektan. Wi alo? Dapon kouman w ye gason mwen? Mwen pa pli mal gras a Dye. Nou la, nou, enben nou nan Pòtoprens lan, e machin k ap moute, machin k ap desann, sezisman gason m n ap pran. Oh, men wi, men wi, mèt peyi a yo. Enben, depi w pa t abitye, frè m, lòt jou la, gon machin ki pase, ki pase sou yon sachè dlo la, l pete l po w. Enben, m manke twalèt sou mwen wi. Enben, yo tout sanble, yo tout sanble, pitit gason m, yo tout sanble wi. Pa neglije wè bèt la yo mwen, pa neglije wè bèt la yo mwen non, chanje ti kabrit la yo, e vay bèf la ba l manje pou mwen. Wi gason mwen. M ap rete m ap vini. Ti nonm nan k ap fè bèbèt avèk mwen konsa wi. Ti gason Dyesibon an wi. Men Dyesibon pa la l al travay. Apa m tande li antre nan kay moun yo, yon kote k byen nèf anndan kay yo, yon kote k nèf wi. Li pa mennen m dan larivyè pou m al benyen, m tande, o se e la e la m tande dous ye, e la pou m al benyen. M di l m pa konn benyen kote sa yo mwen, men nan rivyè m konn benyen. Ah ah, pran m pou sòt, m pa eklere. Monchè nou resi jwenn yon kote k bat nou wi. E pa sèl nou menm ki gen dlo fre andeyò lakay. Isi a gen dlo fre tou. Ou wè yon bagay ki rele frè frè Jilbè men ni. Men ni bagay sa. Wa kenbe frèt, wa kenbe frèt pase m pè l wi. E ladann yo mete bagay m tande. Genlè kèk gwo kanari li ye, kèk gwo kanari. Kot kleren banm pran. Wi, kenbe fre cookie. Gason m monchè o, lè w vin lavil la, gon pil seri de bèl bagay ke w wè se vre. Men gason m pa kache de di w lajan k ap pase. O wi lajan k ap pase. Andeyò gen 50 goud ou manje yon gwo moso bobori epi w bwè dlo met sou li. Enben isit la frè mwen, ou di yon moun bonjou avèk 50 goud yo pa remèt ou monnen non. Humm lavi. Wi. Alo? Alo? Ont li pa bon. Ont li pa bon. Mwen menm pa nan bagay sa mwen menm. Timoun yo frekan. Oh!